Hello guys, welcome to my channel Skelson François. Si se premye fwa w ap pase, pa bliye abòne silvouplè. Wi, nòmalman jodi a m ap fè yon ti videyo trè kout kote m ap montre nou kòman nou ka chanje lang telefòn nou, sitou lè li nan lang chinwa. Nou gen difikilte. Ebyen, sa nou gen pou nou idantifye, se ikon yo. Ann ale, ann al gade ikon paramèt lan, kòman ou pral fè sa. Desann ekran an. Men paramèt. Ok. Ou ki nan paramèt. Kounye a, ou pral chèche ikon tankou kisa ki gen rapò avèk lang. Kounye a, sa w ap fè, ou glise. Oops, sorry. Ou moute. Jiskaske ou vin tonbe nan ti ikon sa a, ki se i sa a ki antoure. Se ladan w ap jwenn lang lan. Ebyen, kisa w fè? Ou klike ladan. Lè w fin klike ladan, ou wè depi w wè sa a make la. Gboard. Li menm, se ladan w ap jwenn w ap jwenn lang lan. Ou klike ladan. Lè w klike ladan la, anlè a, w ap klike la ankò. Ou wè yon sin plis. Sin plis sa, se ladan li menm, ou pral ka ajoute yon nouvo lang. Wè yo ba w. Bon, m ap klike sou fransè paske mwen menm se fransè. E se lang fransè a ki pi fasil pou Ayisyen. Nòmalman, ou klike nan fransè. Yo di w Frans, se pa sa ki enpòtan. Ok, ou jwenn Ayiti, ou tou pran pa Ayiti an. E kounya, ou fin ajoute yon nouvo lang. Kounya, sa w pral fè? Aprè ou fin ajoute yon nouvèl lang, w ap oblije siprime sa k te la avan. Epi otomatikman, dezyèm lang la ap pran plas li. Gade. Pou siprime, w al nan sa. Wè? Ou kwochte dabò. Epi men ikòn poubèl lan, ou klike ladan. Wè la, fransè a tou ranplase. Ou pa bezwen teknisyen jere sa pou ou. Osi senp ke posib. Si w te renmen videyo a, like li. E si w vle plis videyo toujou, abòne silvouplè. Sa pa sèlman pou Motorola, li pou tout Android.